Wi. Eh, mezanmi, distenksyon, ou konn depi m tounen nan baz, m pa ka pa ba w sa k ap pase nan lemonn. M konnen m ap download lemonn fò m ba w zen an. Kisa? Pitit m ap ba ou lang glas la, m konnen w pral bizi. Oh, m gentan bèl wi. Chè, distenksyon sa se yon bagay serye. Angèt! E kounya mawozo an pral fè? Ban m kanpe pou ban m zen an. Pitit! M kwaze avèk yon mawozo, li genlè nan tchòk. Pitit mawozo an ban m machin, li ban m kay, li ban m lajan, ou ka wè se chanje n ap chanje pitit mwen. Tout bagay chanje lakay la. Kisa? Je te konn kay lakay la chanje wi. Ou gen zen paw la tou. M gentan cho wi. Manti. Zen an fè m cho. Ou gen yon zen mwen tou. Ban m tiye w cheri. Ou gen tou wi. M kontre mawozo a. Konsa tou m kontre yon mawo. Dènye mak mawozo a. Manti. Machin mwen gentan chanje. Pa a. Kay mwen achte. Fon kanpe. Ann pran kout chanpay. Pitit bagay la mande w kout chanpay. Zen an mande w kout chanpay pitit. Pitit. Okontrè, pandan m ap fè cheve w la, l gen dwa parèt la. Manti. Nèg sa pa vle m travay, depi w te m fin fè de twa tèt, se kou vin pran m, mennen m nan mòl. Bon sa m rayi avèk yo, yo gen pou lè fanm ki endepandan. Bon lè w ap fè lajan tou. Oh li pa vle m ret travay, paske mawozo sa tèlman ban m tout sa m gen bezwen. Ou ka wè ou pa wè? Wi m wè wi. Bagay chanje. Men m gentan konnen manman w se fanm ki gen, ki konn bwase, sa vle di li pa ka chanje w cheri. Jamè. Li pap ka chanje nou. Nou menm lè n ap pran lajan n ap travay. Oh li pa kapab cheri. E mwen pandan se tan m di w mawozo a m renmen nèg la wi. Li tap ri nou. Kiyès sa? Manti! Sa w vin fè la a? Kòman sa sa? E se li, vini, vini, vini m al prezante w zanmi m. Vini m al prezante w zanmi m. Sa se nèg mwen an m t ap pale w la. E l ou t ap pale m nan? Yes. Oh! Non monchè, ou son fanm eklere, fò m ta bat li. Fò m ta bat li. An, e sa w fè la? Kisa w. Zanmi m non ye an wi. Zanmi m non ye an wi. Zanmi m ye an wi. Ey, ban m di w. Tann mwen, tann mwen, tann mwen. Se de li ou t ap pale m nan? E pou bat li, wi, e li menm wi. Tann, tann, tann. M ap vire! Se sa fò w di moun lè w al nan tchòk, ou ban m semèn, dèfwa w vini ou di m cheri, ou pa ka jwenn sinyal kote kote w ap pase nan forè, pandan se tan se ou te. E toutou sa? Koupe la, koupe la! E toutou sa? E se sa avè l ou te, èske se. E apa l ap kriye toutou sa? An men, èske n ka kite m pale? Ban m lago pale. Ban m bagay la. E nou fè sa? Ban m di w pa panse m pral kraze zanmi an pou ou non cheri. E nou fè sa? M p ap kraze zanmi an pou ou non. M ap tann pawòl ou, pale. Pale se sa nou fè sa wi. Tann mwen, tann mwen, sa n gen la menm? Moute sou nèt la avè m, moute sou nèt la avè m. That's my friend for long time. M just ap pale de nèg mwen jan nèg mwen teke l. Li menm l ap di m li kwaze yon bon nèg tou ki teke l. Kòmsi lè m wè w ap antre la epi m te di se ou menm. So a kòmsi w ap jwenn tou lè de ansanm? Tann, tann, ki pwoblèm nou gen menm? M mande w.